yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen deja depi nou tande vwa sa a, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jounen jodi a la, nou vini nan jounal la avèk kèk gran pwen pou ou ki trè enpòtan ke nou konnen w ap gen bezwen konnen. Premye pwen nou gen pou nou pale sou li jodi a, nou gen pou nou pale sou pwen komisè Muscadin k ap fè yon gwo travay, yon travay solid. Nou pral detaye kèk detay sou pwen sa a pou ou. Nou genyen gwo tonton star e Rihanna kote anpil moun etone aprè dènye pèfòmans li la, pa t janm gen moun ki te konnen si li te ansent. Nou pral fè yon ti pale sou pwen sa a. Nou gen yon lòt pwen trè enpòtan nou pral pale sou li ankò se yon gran star brezilyen ki se Dani Alves ki nan gran ti pwoblèm, m kwè ke nou okouran deja men nou pral fè yon ti pale sou pwen sa a ansanm avè w. Se 3 gwo pwen sa yo nou gen la pou nou detaye pou ou nan jounal la la jodi an. E anvan sa a, n ap pran yon kout poz. Men anvan n pran poz la, n ap di w menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa kounya. Abòne a chanèl la. Peze ti klòch notifikasyon pou chak videyo nou lage pou gen yon notifikasyon k moute dwat dwat sou telefòn ou. Sou nenpòt aparèy ke w ap gade videyo a. Ba nou yon like pou ankouraje nou a travay la. N ap pran yon kout poz, n ap tounen aprè poz la. Ok mezanmi nou tounen aprè poz la mèsi ansanm avèk ou menm ki te ret branche ki pat vire ki te ret la tap tann aktyalite a jan nou te dil nan kòmansman videyo a sou pwen nou pral pale jodi an e premye pwen nou gen pou nou pale mezanmi gen anpil moun ki pat konnen si star Rihanna te ansent pou yon dezyèm fwa se aprè prestasyonn ke tout moun vin arive wè ke vant li gwo mezanmi se efektivman sa vrèman pandan ke li apèn timoun li an pral gen 1 an la li deja ansent ankò jan nap gade l la e nap vire sou pwen Dani Alves star brezilyen an mezanmi e jan nou te konnen moun ki pat ko konnen yo bagay la vrèman konplike kote gon ti moun on ti dam ki minè mezanmi a laj de 12 an ke yo repwoche ke ti dam nan pote plent pou misye fè konnen ke misye fòse al nan relasyon ansanm avèl. Dani Alves menm ki bay anpil vèsyon, kote li di ke li te nan yon bar vrèman avèk ti dam nan, yo te danse ansanm, men yo pa t al nan relasyon. Aprè sa l vin di wi l t al nan relasyon ansanm avèk ti dam nan, men se pa t fòse l te fòse ti dam nan, se ak volonte ti dam nan. Sa vle di, star la gen chans pou l pran pakèt tan prizon, daprè jan dosye a ap avanse, e nou deja gen madanm misye ki deja mande misye divòs, se menm avoka misye k ap mande madanm ni pou tanpere sa, paske si ou menm ki madanm moun nan yo wè w vire do ba li, bagay la ka pi konplike ki fè dam nan pa deja mete dosye divòs la sou lèzond pou tout moun okouran de sa. Epi lòt pwen nou genyen mezanmi pou jodi a nan nouvèl la, se konsènan de Komisè Muscadin mezanmi jan nou te pale la mezanmi komisè Muscadin kap fè yon travay solid nou konnen ki te gen yon bandi li te arive kaptire ansanm avèk madanm ni men bandi a te kite telefòn nan men bandi a pat vle bay kòd telefòn yo bandi a te menm sèmante ke li pap bay kòd telefòn yo bagay la vrèman konplike enben komisè Muscadin avèk metriz li la arive fè bandi an yo arive dekòde youn nan telefòn yo toujou e nan dosye telefòn sa mezanmi gen koze nan dosye telefòn sa mezanmi. Gen koze nan dosye telefòn nan, depi m di nou gen koze, gen koze. Gen yon bann nimewo ke yo jwenn sou telefòn nan, dènye apèl ke misye te fè yo, yo jwenn yo nan telefòn nan mezanmi, bagay yo konplike nan la repiblik mezanmi, gen koze nan la repiblik. E nou konnen pa bò isit nou toujou fon fason nou pote imaj, nou pote son pou ou. Nou pral envite w ansanm avè nou pou w wè imaj telefòn nan e tande kèk koze sou dosye telefòn sa a. Ann swiv ansanm avè m mezanmi, banm met videyo a pou nou pou nou swiv ansanm avè m koze dosye komisè Muscadin k ap fè yon travay solid. Ann swiv mezanmi. Ok sa se tout dènye apèl ke misye fè yo ok si w gade byen wap wè non ekri misye pale ap Dieula ok misye pale ap Dieula si w wè la wap wè nimewo tout moun yo nèt monte misye pale ak moun sa li pale ak moun sa li pale ak moun sa li pale ak tout moun sa yo ok. Sa nimewo tout moun ke misye dènye pale frèm. Misye pale ak yon sèten prezidan tou. Bon. Bon, prezidan sa a, lè m ouvè nimewo a, m wè nimewo sa a. Se yon nimewo ki te deja rele m pou ban m presyon, ki di m li ban m defi. E rivyè la Gran Gwav, alòske mwen menm, mwen Leyogàn trè souvan. M poko janm kapab kwaze avèk yo mwen menm. Ok? Donk sa se nimewo prezidan, frè m. Sa se Toutou, sa se Wideline. Lè w peze Wideline nan la, men sa l ba w. Sa se nimewo madam Wideline. Donk se li k konnen sa l t ap di a madam Wideline. Di w sa, ok. Li k konnen. Li k konnen sa l t ap di a madam Wideline. Sa se nimewo Damas. Mezanmi gen koze, gen koze, gen koze nan la repiblik. Mèsi ansanm avè nou menm ki te gen pasyans nou t ap gade ansanm avè m mezanmi. Gen koze nan la repiblik, bagay yo anpil mezanmi. E m panse ke gen plis detay k ap vini toujou. Gen plis detay, komisè Muscadin gen kèk bagay li anvi, nou santi an nou menm li gen kèk bagay li pa vle detaye plis mezanmi. Paske gen koze, gen koze, gen koze, nou toujou fè yon fason pou nou fè w viv li ak zye w e tande ak zòrèy ou kijan bagay yo ye. Nou pa sèlman di w yo nou menm, men nou menm nou fè w viv yo kòman sa ye mezanmi. Se te pwen sa yo nou te genyen pou ou jodi a nan jounal la. Ou menm ki poko pataje videyo nou an, fè sa kounya mezanmi, pataje videyo sa menm, envite yon zanmi, yon fanmi vin swiv nouvèl serye sou Best Max Prod kote yap jwenn nouvèl ki fyab, kote yap jwenn bagay ki 100 pou 100 verite e yo pap regrèt. Konsa, sa ap ede nou tou pou fanmi an agrandi e ap ede nou travay plis tou de jou an jou pou nou pote plis aktivite pou ou pou nou fè w plezi. Se la nap mete yon fen nan jounal la mezanmi. Nap rekwaze nan yon lòt videyo. Tchaw, a la pwochèn!